Zen an melanje. CNN tèlman frape fò, menm Lafrik foure bouch nan koze a e fè gwo deklarasyon sou premye minis Ariel Henry. E nan moman la a, se gwo refleksyon k ap fèt bò kote ansyen prezidan an pou l jwenn moun ki pou ranplase premye minis Ariel Henry, puiske nan nivo bagay la rive la a, yo p ap ka gade l nan tèt peyi a. Enfòmasyon! Èske w te konnen lè premye minis Ariel Henry monte nan tèt peyi a nan mwa jiyè, ebyen nan mwa out, rapò DCPJ pral soti, epi se la komisè gouvènman an pral jwenn enfòmasyon ke premye minis lan te nan pale ak asasen touswit apre yo fin touye prezidan an. Sa w tande a, li pral ekri Digicel. Digicel pral pwouve wi, li te pale ansanm ak Badio. Men, èske w te konnen tou frèzesè byeneme, premye minis Ariel te rele minis jistis lan ansanm ak tout komisè gouvènman nan primati redi zòrèy yo, poze yo kesyon sou pil manda yo te mete deyò? E non sèlman sa tou, li di ti mesye yo gade, depi nou pral desène yon manda kont yon moun, fòk nou rele m, nou mete m okouran. E lè sa a, komisè gouvènman an te bay PM nan yon frap, se pa t ti frap piti. E jounen jodi a, frè e sè byeneme, reyalite a vin tonbe anfas li. Ou pa ta renmen konn ki frap li te ba li, m pral eksplike w, ou mèt rete la. Dosye ansyen prezidan Joseph Michel Martelly pa piti. Hey! Bagay la konplike. Chak mwa, ebyen nan peyi Dayiti, l ap resevwa yon total de 3 milyon de dola ameriken. Men kesyon k ap poze. Nan ki enstitisyon Martelly ta pran lajan sa a? Kiyès ki fè deklarasyon sa a? Kiyès ki siyen ba li l tou? Zafè ti nèg se mistè wi. M pral ba ou tout detay. Anfen, lapolis depoze lapat frèzesè byeneme sou isye baz 400 mawozo. Gwo towo ki responsab mache bay lèt nan lekòl, nan biznis, nan legliz, etsetera. M pral eksplike ou ki kote lapolis pran l e kòman yo fè pran l. Yon gwo pwofesi pou peyi Dayiti. Aprè yon tranbleman de tè ak sounami ki gen pou pase, epi frè e sè byeneme, alelouya, alelouya, emèn, wayòm Bondye a ap desann nan peyi Dayiti. Pap gen eleksyon, se nominasyon ki pral genyen. E wayòm nan k ap etabli nan peyi Dayiti, se pral yon avangou. Sa vle di anvan n rive nan syèl, n ap gentan goute, en, wayòm nan depi sou latè, frè e sè. Kiyès ki fè deklarasyon sa a? M pral montre ou videyo. Jan ti pwovèb kreyòl la di, komisyon pa chay. Se sou pawòl sa m ap di ou byenvini, pandan m ap envite ou rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa ou rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e 100 mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa map diw mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil, anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont ayè e kont sa ki se te Kaptenn anba kabann. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se vaz. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen, abiye 100 sòti. Abiye 100 sòti. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen CNN tèlman frape fò, menm Lafrik foure bouch nan koze a. Patrick Gaspard se yon diplomat ameriken an Afrik di Sid ki deklare li tris pou ap li istwa sa, yon premye minis ki patisipe nan touye yon prezidan. E premye minis ki patisipe nan touye prezidan an, se prezidan sa ki fenk nome w. Prezidan sa a ki fenk nome w e pou w patisipe nan touye l. Sa vle di tout presyon ki t ap bay pou yo chwazi l, pou yo chwazi l, pou yo chwazi l. Sa vle di bagay la te tèlman cho frè e sè nan men nèg yo. Presyon, sa vle di yo te ka, mezanmi oo! Ala de traka papa, bagay la konplike wi frè e sè. Si apre 48 èdtan, hein, yon prezidan fin fè yon tweet, li chwazi w kòm premye minis epi yo touye l. Imajine w, se te nan 6 aprè midi, Jovenel te fè tweet sa. Li fin fè l pou 1, epi nan aswè, 1 è di maten, nèg yo touye l. Bagay la t ap konplike, frè e sè. Bagay la t ap konplike. Bagay la t ap konplike. Men, tou manti pa fon e laj li laj, jounen jodi a, frè e sè, tanzantan, n ap dekouvri asasen ki touye prezidan. E kote bagay yo grav, e raple nou, frè e sè byeneme, Chenpanze Pierre Esperance, gwo chenpanze de la Repiblik, gwo chenpanze frè e sè. Chenpanze fini de la Repiblik, ebyen, nou sonje sa l te fè jij Garry Orélien, jij ki pè tankou chat la, pè tankou chat, men l fè kont lajan l tou, li pa nan rans. Ala traka papa, peyi Dayiti son peyi espesyal wi mesye. Donk, kounya la, Li te di jij la konsa gade, wè tout moun ou gen pou tande nan dosye asasina, w ap rele m pou di m kiyès w ap tande demen. W ap ban m yon lis chak moun w ap tande pou m konnen kiyès w ap tande. Yo mete w sou yon dosye ou tou pa gen eksperyans deja gade chak moun ou rele w ap tande l di w a fò m konnen kiyès ki te vin pale jounen jodi a. Pase ling asasen k dèyè do Pierre Esperance fò l kache w fò l konn kiyès y ap tande kiyès k ap pale. Pou l konnen ki plan l ap rale met sou tab la, ki rapò l pral soti. Pase rapò Esperance tou la deja, se just dat yo l ekri ladan. Yon bagay konsa li. Ebyen frè se sè byeneme, nou raple nou 20 jiyè, Ariel Henry monte nan tèt peyi a antanke premye minis, apre tweet, Core Group, frè sa m di w la, divès anbasad, yo fon tweet yo di bay Ariel Henry tèt peyi a pou mwen. Ba li l se Jovenel ki te chwazi. Bon. E ti bèt ake pa janbe dife. Donk, Claude Joseph pliye ke li, li di Ariel, voici ton pays, dégage-toi. Ebyen frè e sè byeneme, premye tranch rapò DCPJ pral soti nan mwa out. Èske w te konnen, Premye minis Ariel Henry te rele Claude Bedford, alepòk ki te komisè gouvènman, ansanm avèk èks minis jistis la, Rockfeller Vincent, vin nan primati. Si mesye yo pa t met bon sentiwon ki kenbe pantalon an nan tay yo, Ariel Henry te ka detache pantalon an, fwete mesye yo byen fwete. Li poze yo kesyon, li reprimande yo sou manda yo te desène kont divès asasen apre asasina. E manda sa yo, raple nou, nou te genyen Joseph Felix Badio jiska prezan premye minis lan ap kache dè do l. Genyen tou lè pastè Forge, pastè Bataille, nou te wè foto yo nan reyinyon ansanm avèk Sanon t ap planifye asasina prezidan. Genyen John Joel Joseph ki anba men otorite ameriken yo. Genyen Rodolphe Jaar ke arete an Repiblik Dominikèn, yo gentan antrave l Ozetazini Damerik. Yo te mete tou dèyè Palacios Palacios ke yo arete an Jamayik Lèzetazini ta pral depoze lapat sou li nan peyi Panama. Epi jiskaprezan gen jij kòk k ap kodase nan peyi a toujou, yo poko depoze lapat sou li. Plis divès lòt, wè sa m di w la gen Liné Baltazar, genyen Paul Denis ki bay yon total de 2 milyon e plis goud pou retire manda pou li. Ebyen sa ki pral pase aprè? Imedyatman Ariel fin monte l konvoke ti mesye yo l di yo ba li eksplikasyon sou manda sa yo yo soti. E li tou mete mesye yo an gad, epi l di gade ti mesye, mete m okouran de tout manda nou pral desène. Ou pral mare ti Jak, ou pral mete manda dèyè ti Jan, fò nou rele m dabò, pou n mande m avi m antanke premye minis, se mwen k chèf. Ki tout tande lajistis endepandan. Manti e pa vre! E pa vre, pa gen pyès enstitisyon ki endepandan nan peyi Dayiti. Tout se pou sektè prive a, vwala. Donk, frè e sè byeneme, li di ti mesye yo, mete m okouran de tout manda nou pral desène. E lè sa a, Bedford pral reponn premye minis la pou l di l, hen, bat pou asasen yo pa kache dèyè w. Paske, jan w ap di nou mete w okouran de tout manda, chak manda nou pral mete deyò, gon grenn ki kache dèyè w, w ap fè l gentan pran lafwit. Bedford pral reponn li pou l di l, bat pou asasen yo pa kache dèyè w. E frè e sè byeneme, Nan voice jij Garry Orélien ki pran lari nan atik cnn nan pwouve klè ke asasen yo se dè do premye minis lan yo kache. Ou konn wè lè nap fè ti jwèt nou konn ap di m ta manje yon ti vyann manje louloup louloup e a pa louloup louloup a vle di Ariel Henry se gwo manman an devan ki ouvè zèl li epi Badio dèyè. Louloup, louloup, e y ap fè louloup ansanm avè lajistis. E y ap. Eee! Louloup, louloup, e y ap pam. Louloup, louloup, e m ta pran Badio, pran yon lòt. M ta pran Badio, pran yon. Eee! Gade yon peyi, mesye! Donk se louloup, louloup, premye minis Ariel Henry ap fè ansanm avèk lajistis. Tandike Badio kache dèyè do l. Men kounye a l ranfòse tèt li paske gen dwòg dilè, wè sa m di w la, ki nan tèt ministè lajistis k ap kouvri pou li toujou. Bagay yo pa ranse non sèlman sa tou, li vini l pran dal jij li kontinye manda yo. Èske n konprann bagay yo? Donk bagay yo vin pi konplike toujou nan peyi Dayiti. Donk, men nan ki nivo misye patisipe nan touye prezidan. Non sèlman l te nan planifye, E apre prezidan an fin mouri l ap bat pou wè kòman l te kapab elimine tout prèv. Elimine yo e asasen yo l ap fè kouvèti pou yo. Se pa rans, se pa pou san rezon ou wè nan atik New York Times te soti avan an, kote ke Rodolphe Jaar te deklare imedyatman yo te chwazi Ariel Henry kòm premye minis, li te di l konsa, Ariel Henry ou wè yo chwazi kòm premye minis lan, m pa kache di w s on gwo pyon, se bon zanmi m, mwen kontwole l de A a Z. Se pa rans, sa vle di kote w wè PM nan ap dirije la, e Badio k premye minis, e Badio. Nou pa konn peyi pa bò isit, pase si l ka kontwole l de A a Z, donk jiskaprezan, se li menm k ap kontwole l, bagay yo e pa blag frèzesè. Donk, apre jij Garry Orélien fin depòte 2 dosye e yo chwazi jij Chavanne, malerezman, yo retire l sou dosye a, sa vle di, yon prezidan fin mouri epi. Dosye ap pase nan bouch jij, jij ap fè skal nan dosye a, tankou galon kleren nan vèy vagabon. Ala traka pou lave kay tè papa. Non, this is my country. I love it. Men lajistis nou an. Jij pè kou chat, jij ap pete kouri, jij ap di non se pa mwa, se mwa, se pa mwa, se ne pa vre, se vre. Ala traka pou lave kay tè papa. Medam, matmwazèl e mesye, gwo manifestasyon ankò yon lòt fwa te fèt jounen jodi a devan Sonapi, travayè yo k ap manifeste pou salè minimòm 1500 goud e lapolis li menm ki pa t janm ezite vide gaz lakrimojèn pou gaye foul la. Ann swiv kòman sa te ye. Nou menm nou vle viv tou se nou k ap travay. Yo pa ka toupizi yon pèp konsa. Plis ke yon deseni, se boujwa ki kenbe peyi a an otaj. Se yo ki kenbe peyi a an otaj. Men yo bay lapolis sa yo lakò pou yo kraze mach n ap fè a paske n ap revandike pou byen nou. Tout polisye yo gen manman yo, gen madanm yo, yo gen fanm sou kote ke y ap kouche nan faktori yo. Yo konn sa byen. Men yo deside kraze mach la paske se peye yo peye yo pou nou pa revandike. Yo menm tou yo pa touche byen. Y ap viv sitiyasyon pi mal ke nou tou. E nou menm k ap peze machin, k ap travay di, li pa bon pou nou. Nou menm n ap mande pou nou gon salè minimòm ki egzak, ki nòmal pou nou tout ka, e nou menm kòm Ayisyen pou nou ka viv. Paske pi fò nan nou, nou gen responsablite. Nou se jèn, nou plen avni tou. Nou t al lekòl, yo di se sa ki te objektif nou. Se premye pen kotidyen ke manman ak papa nou ka ba nou. Lè nou fini lekòl, fakilte bloke nou paske pa gen sa nan peyi a. Pa gen lopital, pa gen lekòl, pa gen bagay sa yo. Nou menm nou vin bay san nou nan faktori pou nou ka itil pitit nou, tèt nou demen si Dye ve. Men malerezman, Nèg sa yo mete ansanm avèk boujwa yo, mete ansanm avèk leta yo, pou yo toupizi yon pèp. Polisye yo menm pran anba nèg sa yo ki antre nan koripsyon sa, ki vle pou ti pèp sa pa revandike pou dwa l ke l ap manifeste, paske kondisyon yo pa bon. Nou menm nou di aba salè sa, aba salè sa ki pa janm bon pou nou e ki p ap janm bon pou nou. Fòk leta mete yon salè ki nòmal, nou mande yon salè ki 1500 goud pou leta. 500 goud pa ka fè. Ay manman! Bagay yo konplike wi frè e sè, ekstrèmeman konplike. Imajine ou gen 500 goud, ou leve ou pou yon espageti pou 150 goud frè e sè, ou achte yon bwason pou 75 goud, enhen, apre sa ou pran yon chen janbe pou 200 goud, bagay la menm vant ou pa ka plen non, 200 goud ou pran yon chen janbe ak ou pim chaje, apre sa ou pran 10 goud dlo, sa fè yon total de 450 goud anviwon. E ou pral peye machin. Ou gen timoun, fò w peye kay, fò w peye bwat, fò w achte inifòm, fò w al lopital. Bon, bagay yo konplike. Nou mele tout bon. Ann kontinye swiv. Nou pa chimè, nou pa izo, nou pa vin fè lagè, nou pa nan goumen a lapolis. Sèlman, fòk polis yo kite nou manifeste. Yo ban nou ayikwazi, yo ban nou yè ak zam, yo ban nou gaz lakrimojèn. Nou pa nan bagay konsa nou menm. Sèl sa n ap mande, n ap mande ogmantasyon. Fòk Leta tande nou, fòk Ariel Henry tande nou, fòk yo tande kri nou pou yo fè nou 1500 goud kòm salè minimòm nou. Pa gen anyen n ap di ankò. Jodi a la, se sa k fè w pran lari a. Depi yè nou nan lari a. Nou pa chwazi bandi, nou chwazi al travay pou 500 goud. Ni jodi a la, m ap mande yon pi bon salè. Laprès ap ban m gaz 2 biyè, y ap ba nou bal. Mezanmi, m ap mande laprès ede nou, ede nou. Nou pa kapab ankò. Aba 500 goud! Aba 500 goud! N ap revandike 1500 goud! Aba, aba 1500 goud! Aba 500 goud! Talè, Mezanmi frèzesè, on kote yo ap manifeste pou salè minimòm ki 500 goud pou pase a 1500 goud. Epi madanm nan vini se ri la pou gade ala de koze vin nan zèl 500 goud aba 500 goud. Gen pwoblèm pou wè nan peyi sa yo mesye. Menm nan bagay serye a moun yo pa ka serye non. Ala traka mesye. Ann kontinye chèf la. Se konsa sitiyasyon an t ap dewoule ant lapolis ansanm avèk travayè yo devan Sonapi. Donk mouche leta tanpri, wè sa w te ka di pou moun yo paske si pwodui premye nesesite yo monte, mezanmi, moun yo pa ka ap travay pou menm kantite kòb la toujou. Sa se mechanste. Donk, frè e sè byeneme, le chimpanzé de la République, Pierre Espérance, deklare nan miko laprès ke ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, prezidan PHTK, resevwa chak mwa yon total de 3 milyon de dola. Donk, si n ap eseye fè yon ti kalkil, si pa mwa, ansyen prezidan an touche 3 milyon de dola, donk, lè w fè 3 miltipliye pa 12, frè e sè byeneme, sa fè 36 milyon de dola pa an. Donk, sa ki bay yon total de 4 milya de goud anviwon pa an. Donk, frè e sè byeneme, nan aritmetik lari a, pa gen lakrè ak tablo, ni kanpe nan liy se pwoblèm epi solisyon. Petit A, ki kantite lajan ladwàn repiblik la gen kapasite pou l rantre, pou l ta bay Martelly sèlman pou kont li 3 milyon de dola pa mwa? Sou ki baz, ki jan, ki mekanism, kòman pou ansyen prezidan ta ap touche lajan sa tou ladwàn? Eske Pierre Esperance ki se responsab rnddh ka deside lage yon montan konsa nan boul figi nou blow san ba nou okenn eksplikasyon? Raple nou dènyeman nan dosye Jovenel la, gwo sòm lajan, yon ti kadò tande 1 milyon, yon ti kadò tande sak brh, yon ti kadò tande, sa tèlman fout manti mesye, chen panse sa, son bagay ekstraòdinè. Byen ke m konnen Martelly pa fin twò dwat non, Men, lè w vini w ap bay yon eksplikasyon, w ap bay yon enfòmasyon, bay limyè, bay ap fè moun chantaj. Li pran 3 milyon, di n ki lè, ba nou prèv, ki kote l t ap pran l, kiyès ki ba li l. Nan ladwann, donk siman si pou l pran kòb se direktè dwann ki pou siyen l. Èske w gon chèk? Pwouve nou l, ou pa ka just vin ou bay enfòmasyon konsa konsa. Ala traka pou lave kay tè papa. Donk frèzesè byeneme, Mateli a touche 3 milyon, selon Pierre Esperance. Pierre Esperance w ap vin bay rès eksplikasyon a ou gen sa pou defo. Sèlman mache vin fè moun chantaj. Nan jou pase yo te rete la, ting ting, Jovenel, gang yo, Jovenel, gang yo. Jounen jodi yo pa menm gen tan pou pale de gang nan peyi a. Ou pa pale de ensekirite, ou pa pale de kidnapin. Qu'est-ce qui se passe Pierre Esperance? Kounye a la frèzesè byeneme, ni gang yo, ni Pierre Esperance, men nan kou nan la repiblik. Men nan kou yo ye nan la repiblik. E lè Jovenel te la ou konn tande yap pale de gang. Men jounen jodi a, e se tande ou tande entèl te bay, te bay tan kòb nan dosye Jovenel, se tande ou tande entèl ap vòlè konbyen milyon. Hum, antouka, lè m di nou son ekip vòlè chenpanze k gen nan la repiblik, nou kwè se rans. Jan ke m te anonse nou, ebyen, FBI te fè yon kout pye andedan Penitansye Nasyonal. Rive l rive nan Penitansye Nasyonal, ebyen genyen 2 Ayisyen Ameriken ki se James Solage ansanm avèk Vincent Joseph, ebyen frè e sè byeneme, ajan yo ta pral poze yo divès kesyon sou dosye asasina Prezidan Jovenel Moïse. Pa bliye Palacios lotbò a e non sèlman sa tou, Rodolphe Jaar lòt bò a. E raple nou, Palacios te devwale ko-konspiratè nimewo 1 an ki se James Solages. Se li menm ki t ap fè demach, monte desann, al chèche avyon, li pa jwenn pou arete prezidan. E non sèlman sa tou, te gentan aranje yo ansanm avèk Fantom 509, lè prezidan t ap soti la Turquie pou te mete l anba kòd. Nou raple nou de tout koze sa. Donk FBI ki te vini aprè ke CNN te fin lage atik sa, te antre andedan Penitansye Nasyonal, t al poze mesye yo kesyon pou kapab fè swivi nan dosye asasina prezidan. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, s on bagay ekstraòdinè. Ou wè lajan? Ah, lajan! Lajan! Mesye, lajan ka geri malad wi mesye. Lajan geri malad frè se sè. E pa sèlman lè w achte medikaman, men depi w wè lajan sèlman ou gentan santi w geri. Jan w ap gade imaj sa, yon ti istwa tou kout. Imaj sa, nou kapab wè gon dam ki kwaze ansanm avèk yon mesye, epi dam nan gon beki. Nan dezyèm foto sa, frè e sè, sa nou wè? Nou wè beki a deyò epi gen 3 ti papye atè. Nan twazyèm foto sa, frè e sè, ki sa nou wè? Dam nan ki t ap mache sou 2 pye l la, yon sachè nan men l. Qu'est-ce qui se passe? Dis-moi qu'est-ce qui se passe? Eksplike m. Ki mirak ki gentan fèt pou dam nan epi l pa mache ak beki ankò? Antouka, zafè fanm ak gason, se mistè tande. Ayiti, ensekirite. Tren kidnapin nan kontinye ap pousib chimen l nan peyi a, malgre ansyen senatè Steven Benoît te fè n konnen, touswit aprè prezidan an fin ale nan de twa semèn dosye kidnapin nan ap rezoud nèt nou pap tande pale de bagay konsa. Donk jiskaprezan toujou gen kidnapin malgre prezidan sou 7 mwa depi yo te fin asasine l lakay li. Pastè Guito Pierre anlve lakay li yè mèkredi 9 fevriye a, ensekirite a ankò yon lòt fwa frape sektè pwotestan. Pastè Guito Pierre se yon responsab legliz misyon Sant Kretyen Bellevue a la Montagne. Lè nèg yo t ap antre lakay pastè a, yo tire anlè yon fason pou kapab fè abitan nan zòn nan pè. San bliye, dimanch ki te 6 fevriye a, pastè chantè Locha Remy te anlve sou wout Taba pandan li ta pral legliz e malfra yo mande yon total de 2 milyon dola pou liberasyon pastè a. San bliye, yè aprè midi, avoka Lyonel Derosier, Willy Jean François, Camille Philippe, bandi ak zam touye devan kabinè yo, pa twò lwen lokal jounal Le Nouvelliste. Nan mwens ke yon mwa frèzesè byeneme, anviwon 10 avoka tonbe anba bal bandi. Gen de bagay ki konn fè moun dekouraje. Se maladi, pwoblèm, mizè, kalamite. Lè desepsyon, move lavi vle fè w rayi tèt ou. Ou mèt pran kouray, pote yo bay Jezi. Lè w gen Jezi mwen di w, pa gen echèk pou ou. Ou mèt pran kouraj, tèt ou gen pou leve. Lavi a di, epi li gen danje ladan l. Fòk ou lite, frè m, sè m, pou w ka rive. Sèlman Jezi ki ka fè vi w pa pase mal. Kenbe l pi fèm pou w kapab triyonfe. Jan sitiyasyon ye la, jan bagay yo rèd nan peyi Dayiti, sanble se kèk dòz nou manke pran. Lèzetazini Damerik, hey! Fren number one nou. Non, Lèzetazini se zanmi nimewo 1, frèzesè. Zanmi nimewo 1 jiskatè. Lè nou vle choute l, nou choute l. Lè n bezwen èd li, nou rele l ankò. Pi bon zanmi nou, hein? Ki pase mizè avè nou anpil, ki konn defo nou, ki konn kalite nou. Lèzetazini Damerik. Ebyen, frè e sè byeneme, nan dat ki te 8 fevriye a, Lèzetazini fè Ayiti kado yon total de 88 920 dòz vaksen Pfizer. Hum! Don sa a Lèzetazini fè, selon ministè a, enskri nan kad inisyativ Covid Covax, korije pa CEP, Gavi, Alyans ak OMS, ki gen pou bi asire aksè ekitab vaksinasyon kont Kovid 19 la nan 200 peyi sou latè. Ebyen frè e sè byeneme, se dezyèm dòz vaksen Pfizer Ayiti resevwa aprè janvye 2022 a. Livrezon sa a pral pèmèt MSPP, Ministè Sante Piblik nan peyi Dayiti, pouswiv kanpay vaksinasyon anti-kovid la ki te debite nan lane 2021. Otorite yo fè apèl sa pou pèp ayisyen. Mezanmi, lè zotorite pale ansanm ak nou pèp ayisyen. Yo fè rapèl sa pou pèp ayisyen. Se 2 dòz mezanmi pou nou pran. E pou sèl, e pou sèl pèp ayisyen. E pou sèl, se 2 dòz, 2 dòz kòm sa. Pou nou pran, pou nou kapab pwoteje tèt nou kont kovid 19 la. Maladi sa a ki touye anviwon 804 moun nan peyi Dayiti e depatman Lwès la ki pi touche ak yon efektif de 370 desè. Lèzetazini Damerik, let me tell you something baby, you know you are my friend, my friend, yes. Wè kounya, Ap speak English avè w. Konprann byen. Ou wè lè w ap voye ti vaksen sa, m pa kache di w, nou ka pran vaksen an yon sèl jou wi. Ah, yon sèl moun ka pran nenpòt 10 dòz wi. Bon m eksplike w teknik la. Lè m te piti, lè m al lopital, epi y ap ban m vaksen, doktè a toujou itilize yon teknik. Toujou met yon piwili sou tab la, yon sirèt, yon bon ti bonbon byen gou. Ka doktè a konn gon seri de bon ti bonbon byen gou, byen anfòm, frè se sè. Pou yo ba w. Bon ti sirèt byen gou, bay klas. Gon ti sirèt m sonje yon doktè te ban mwen, li te sanble yon ti sirèt mennaj. Bon ti sirèt tou kare epi anlè a. Yon ti sirèt ki gen yon papye frèz. Nou wè sa m di nou an. Wè, li fèt menm jan frèz. Vwala. Yon ti sirèt mennaj. Nou konprann frè e sè. Kounye a la, lè ke w rive lopital la, si w pran piki a w pa kriye, lè w fini, doktè a ba ou sirèt la oubyen piwili. Lèzetazini, pou m di w yon ti bagay cheri doudou, m konnen w se zanmi m, ou toujou ap sipòte nou, mèsi, malgre tout pwoblèm nou ba ou, nou konnen nou ba w pwoblèm, lè n vle joure w nou joure w, lè n vle boule drapo w nou boule l, Men konprann nou, afè nou ye, afè pa nou, ou ye se afè pa w nou ye tou. Ban m di w byen. Ou kwè si w bezwen nou pran vaksen an, endepap padap. Sou chak bwat, sou chak bwat, sou chak bwat vaksen, ou wè ou bay 88 mil, just mete 88 viza. Chak bwat on viza. Gen ayisyen pou yo jwenn viza yo ap pran nenpòt 10 dòz. Nou m poko janm wè nasyon renmen pati pase nou non mesye. Oh! Mesye oh. Donk sa rele ankourajman Lèzetazini. Se pa grav sa, se ankourajman. Ou akonpanye l ansanm avèk, nou pa bezwen bonbon ni piwili, ay nou gran. Ou akonpanye l ansanm avèk yon viza. Sa kapab ede. Avèk yon viza sèlman, ou akonpanye li, ou wè sa m di w la, sa yon ti sipriz ou mete sou bwat vaksen an. M pa kache di w menm moun nan ministè, menm moun nan ministè sante ta pran 15 dòz. Oh, oh! E pa chèf nan peyi nou yo. Adje lavi sa o! Nou spesyal wi mesye. Frè e sè byeneme, jan sitiyasyon an ye la, bon bagay yo konplike, paske se sot nan youn tonbe nan lòt. Ayiti bezwen lapriyè. Pèp ayisyen an bezwen lapriyè. Ma sè, anvan w bay temwanyaj pou legliz la, ebyen, ba nou, fon ti priye ansanm ak nou. Sa ap itil nou anpil. Ann ale. Papa nou ki nan syèl la, nou envoke prezans ou pami nou. Pale avèk pèp ou aprèmidi a. E Etènèl, n ap mande w pou debloke peyi a pou nou, spesyalman debloke Pòtoprens. Gen 3 depatman ki bloke dan le sid avèk pwoblèm Matisan ki egziste depi dè mwa e Kwadèboukè ki ap seme lapli e le bo tan. Eeh ma sè amèn amèn fon kanpe fon kanpe nan pri a fon kanpe la men sa w sot di la. Kòman kwadèboukè ap si ap seme lapli e le bo tan? Men se kwa listwa mezanmi? Oh nou mele wi, nou mele! Kwadèboukè ap seme lapli e le bo tan. Se kwa listwa? Sa pa ko rive w tou pou ap priye pou twouble nan priyè a? W ap priye, w ap mande Bondye yon kòb, epi gade nou gentan di kèt men lè kòb sa tonbe, m pral achte machin, m pral achte sesi, m pral achte sela, m pral achte kay, m ap chanje rad. Ou gentan ap reflechi yon pakèt bagay tandike w poko menm fin priye pou mande lajan. Ma sè, silvouplè, ann kontinye retounen nan priyè a pou nou, tanpri. Ann ale. Papa, debloke Ayiti. Debloke Savyen nan Latibonit. Debloke antre Port-de-Paix. Debloke peyi nou Ayiti. Nou priye w konsa nan non Jezi. Amèn. Ayiti ap konvèti an mas. Eeyy! Eeyy! M poko janm sezi konsa. Non m poko janm sezi konsa non m pap kapab mezanmi m pap An mas Ayiti pral konvèti men ni fout An mas Ayiti pral konvèti Ayiti pral Talè kisa w t anvi di menm Ayisyen k pral konvèti oubyen Ayiti k pral konvèti paske Ayiti se peyi a se Ayisyen ki moun k ap viv nan peyi a. Mete m klè nan sa w di a paske. Si tout pèp ayisyen an konnen Letènèl, yo adore le vrè Dye d'Izrayèl, se konsa n ap rete, n ap wè ke pa gen vyolans lakay nou ankò, nou wè nou gen yon nouvèl Ayiti nan men nou. Men Letènèl di kanmenm fò l fè lavaj. Letènèl pral fè lavaj, li di gwo dlo pral monte, tè a p ap sispann tranble. E nou wè ke tè a toujou ap tranble. M vrèman pa konprann istwa sa w ap rakonte a, m pa konn kote w jwenn pwofesi sa. Eksplike m li klè pou m konprann tanpri. Si tout pèp ayisyen an konnen Letènèl, yo adore le vrè Dye d'Izrayèl, Se konsa n ap rete n ap wè ke pa gen vyolans lakay nou ankò, nou wè nou gen yon nouvèl Ayiti nan men nou. Men Letènèl di kanmenm fò l fè lavaj. Letènèl pral fè lavaj, li di gwo dlo pral monte, tè a p ap sispann tranble. E nou wè ke tè a toujou ap tranble. Se yon fason pou Letènèl fè nou chonje. Sa vle di la, se konvèti pou tout Ayisyen konvèti? Epi pou pa gen kidnapin ankò? Oh, plan sa bon! Pou pa gen bandi k ap pete bal ankò? Ap gen ensekirite ankò? Men se byen sa son bon plan. Sa vle di la Ariel pap ka patisipe nan touye prezidan ankò? Hein! Nèg pap ka vòlè 12 milyon nan leta ankò? Nèg pap ka vòlè lajan petro karibe ankò? Oh yes, sa son bon plan. Men esplike nou non, kòman sa pral fèt menm? Si tout pèp ayisyen an konnen Letènèl, yo adore le vrè Dye d'Izrayèl, se konsa n ap rete, n ap wè ke pa gen vyolans lakay nou ankò. Amèn amèn amen alelouya sa vle di sim byen konprann la e sèl ayiti ki gen mechanste se sèl an ayiti moun ap mouri sa vle di tout lòt nasyon gentan konvèti e sof ayisyen ki poko konvèti m poko janm sezi konsa mezanmi woo levanjil la mele nan menm wi frè e sè levanjil la mele nan menm melanje konplètman nan menm. Tann, esplike m pi byen ki sa k pral pase ann Ayiti. M vle, kòmsi, si yon moun mande m esplikasyon pou m kapab gen ase fòs, kouraj avèk kont agiman pou m esplike l. Ann ale, sè m. Bondye pral etabli wayòm ni ann Ayiti. Mwen la pou m prezante w kòman wayòm Bondye a pral ye ann Ayiti nan dènye jou sa yo ki pral vini la. Ah bon? Le royaume des cieux sur la terre d'Haïti? Yes! Se enteresan sa frères et sœurs. Extrêmement intéressant. Ya vwala. Mezanmi men jan dirijan nou yo vòlò mezanmi. Piga yo al fè nou wont non. Yo al kase moso lò, yo al bay koudeta, ou vin wè André Michel kap boule kawotchou anndan wayòm nan non mezanmi. Eyy! Non m kòmanse m pè wi mezanmi. Hein! Lè w gade w wè Nenel Cassy, lè w gade pou w wè senatè Rika frèzesè byeneme k al vòlè jeneratris wayòm nan non. Eyy! Mezanmi! Jan chèf yo chat mimimi a w mezanmi. Pou gade minis sante a kap antre ak gwo daypè nan wa. Kap antre ak gwo daypè nan dèyè l. Non, je ne peux pas, je ne peux pas, je ne peux pas, je ne peux pas. Pou gade Nenel Cassy kap antre nan wayòm nan mezanmi. Avèk machin li yo kriblan babal. Epi gen sisti tou. Piga nèg yo al fè kidnapin nan wayòm nan non mesye. Ay zanj yo tèlman bèl frèzesè. Son bagay ekstraòdinè. Men eksplike nou kòman wayòm nan ap ye menm. Nou vle konnen detay sou sa ma sè. Nou wè ke moun Ayiti ap pèdi tan yo, y ap fè eleksyon. Letènèl deja fè pa l. Letènèl di p ap genyen eleksyon ann Ayiti ankò. Se nominasyon ke nou ap genyen. Men tenten, e sa k te rete atò? Mwen lè m di nou levanjil la mele nan men m nan, nou dwe panse se blag. Nou la a bagay yo konplike. Men, sa vle di nou p ap itilize konstitisyon 1987 la ankò? Anfen, mezanmi, nou soti anba kwa sa. Men talè, lè Jezi ap tounen frèzesè, m konnen se tout moun sou latè k ap wè l. On sèl kou. Men kòman fè Ayiti pral gon wayòm? M pa ka konprann pati sa. Non, m confuse. Kiyès k ap fè nominasyon sa menm? Eksplike m non. Letènèl mande pou MDC pwosede a nominasyon. Si w pa konn sa k rele MDC, se pa yon pati politik imen oubyen yon pati politik terès ke se lèzòm ki chwazi l, men se Letènèl menm ki chwazi MDC pou fè biznis li. E wè la! Kèt mesye! Non, nasyon sa, nou kapab. Nasyon sa nou kapab. A vle di Bondye ap vin fè biznis lan Ayiti. Eeeeh! Ala de traka papa. Nou gen de deklarasyon yon seri de moun ap fè nan levanjil mezanmi. Pou di Jezi okouran. Non, frè e sè byeneme, fò m fon kout pye mwen menm, fò m ale pou m al eksplike sa k ap pase sou latè. Pase franchman, bagay yo konplike. Men madam, kisa ki MDC a menm, silvouplè? MDC sinifi Ministè dè 10 Kòmandman. Ministè dè 10 Kòmandman. Ok? So, Ministè dè 10 Kòmandman, MDC, se misyonè sa yo Letènèl chwazi pou fè travay li sou tèren an. Ok? Ah bon, ministère des 10 commandements. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Je comprends. Après c'est Laura, c'est toi. Men si gon moun ki vle antre, hein, nan pouvwa a, kòman l ap fè antre? Kòman pwosesis la ye? Pase nou konnen Lanbè li menm p ap deyò. Wè sa m di w la, tank pou l pa ta chèf, li prefere pote valiz. Tank pou l pa ta chèf, li prefere al soufle fanfa nan palè a. Donk fò w eksplike nou pase nou pa ka kite animal la deyò e li k pou veye palè a. Non padon, wayom nan. Hein, kòman moun nan ap fè entegre nan gouvèneman madam? Ou menm ki anvi okipe yon plas politik kèlkonk, Letènèl mande, w ap vin nan entèvyou e se MDC ki gentan gen yon gwoup de 13 saj ki chwazi pou pwosede a nominasyon pou le nouveau royaume d'Haïti. E pou vini nan nominasyon oubyen pou vin nan entèvyou, entrevue, w ap prezante CV w. Si w vle di rezime, men w ap prezante CV w ke w ap fè an on sèl paj. Se pa CV 2 paj, 3 paj, 10 paj. On sèl paj. Tout sa ou sipoze di de tèt ou, sipoze antre nan yon sèl paj, CV. Hey non la nèt m confuse nan levanjil la levanjil la confuse m Syè apa se se sou entènèt wap vin konn labib wap pi fou pase moun kap pale Frè se sè nou mele wi mele tout bon wi nou dwe panse se blag Sa vle di la ni Fritz Jean ni Diva Montana pa nan pa nan pouvwa ankò m poko janm sezi konsa ni fout Ah! E konsa bagay la ap ye la. Men eksplike nou kòman wayòm nan ap ye, ki valè pòt, wè sa m di w la, kòman estrikti la ap ye, kiyès k ap ladan. Plis detaye pou nou, hein, ma sœur. Si w bezwen konn kiyès yo ye, chache vini, chache pou yon sivivan apre katastwòf la, w ap vin sou Channmas, 14 jou apre katastwòf, n ap tann tout moun sou Channmas. Se yon konvokasyon de Letènèl li ye. Tout moun ki sivivan apre katastwòf, w ap vin sou Channmas. Se la nou pral bay Bondye lwanj, e Letènèl pral pale avèk nou, e Letènèl pral ba nou lidè nou. Oh ok m konprann se aprè yon gwo tranbleman de tè fin pase epi yon sounami moun ki soti vivan se yo menm kap fè pati de wayòm nan I understand yes ok ta byen it's ok bon eksplike nou kòman repatisyon 3 pouvwa yo pral fèt menm nan wayòm nan. Si Ayiti pral rele la maison de Dieu, Kòm nou mwen te deja di nou Kiskeya siyifi Trône de Dieu. Se sa Ayiti rele wi. Lè Christophe Colomb te dekouvri Ayiti, li te jwenn Ayiti rele Kiskeya. Yo di Ouboyo. Men Kiskeya siyifi Trône de Yahweh. Trône de Yah. Trône de Yahweh. Se sa Ayiti rele wi. Apre sa, Ayiti te sitèlman bèl dan lantikite, yo te rele Ayiti osi la perle des Antilles. Ebyen, Bondye ap retounen la perle des Antilles back ba nou. Mwen m ta renmen tout moun ki ann Ayiti k ap tande mesaj sa a, asepte pou antre, asepte le message des 10 commandements pou kapab antre nan wayòm Ayiti a, nan wayòm ke Bondye ap prepare a, kote Bondye pral etabli twòn li an. Ok? M poko janm sezi konsa. An e Bondye kap vin fè Ayiti la perle des Antilles. Letènèl oh men pitye papa, pitye, pitye Jezi, pitye. An se ou kap vin fè Ayiti la perle des Antilles ankò. M poko janm sezi konsa. Epi map gade Israël mesye men gwosè lame Israël li gen pil cha blende, pil elikoptè, pil misil wi. Epi nou menm nap tann la perle des Antilles nan men lesyèl. Poko janm sezi konsa. Ann kontinye non ma sè. Bondye di se wayote ke nap genyen an Ayiti. Nou pap gen bagay prezidan ankò. Bagay chanm dè depite a pap egziste ankò. Nap genyen chambre des ministres. Nap genyen on rèn nan tèt nou. Letènèl pako bay klarifikasyon kiyès k ap rèn, kiyès ki p ap rèn, men Letènèl montre ke n ap genyen de fanm k ap lidè an chaj peyi a. De fanm Letènèl montre. Ok? E Letènèl montre tou de fanm sa yo ap akonpaye avèk twa gason. Se yon avangou de la nouvelle Jérusalem. Yon avangou de la nouvelle terre. La nouvelle terre. Ayiti ap yon avangou de la nouvelle terre. Oh ok ok la a m sou m sou latè non de pye m sou tè kounya m pa kache di w se ekstrèmeman enteresan sa vle di m ap goute anvan m al nan syèl yes lè m di nou piga n vann nasyonalite nou an nou dwe panse se blag èske n tande n ap goute paradi a an Ayiti anvan n al nan syèl la n ap wè kòman l ye kòman l ap dous kòman l ap gou chet men bèl ti avantaj wi. Wè sa m di w la se menm jan anvan w marye ou gentan fè yon ti goute, ou wè ki gwosè bagay la, ki epesè a, you understand? Anvan w marye sa rele goute, n ap goute paradi a. Eyy! Èske se byen eme? Non? Bagay la konplike. Ann kontinye non ma sè. Pap gen relijyon ankò. Temple de paix, c'est la paix sur le terrain Haïti. E si w refize antre nan saba samdi Letènèl la, asepte tout 10 kòmandman an antye san manke youn, e katriyèm kòmandman se saba samdi a pou mete li an aplikasyon, si w pa vle antre nan saba Letènèl la, nan 10 kòmandman Letènèl la, ou deja chwazi pou w pa nan nouvèl Ayiti. Sa w di m la, sa vle di yon moun ki pa nan saba, yon moun ki pa nan saba, p ap ka goute wayòm nan? Mesye, jan yo pale advantis mal, o il manje manje si. Men, frè e sè byeneme, gon seri de manje advantis fè depi nan vandredi swa, mesye, manje saba. Fò m di nou m pa konn si se priye yo lapriyè sou manje a. Nan demen maten lè yo chofe diri avèk legim sa. Diri a gou jan l bon. Diri a gou jan l gou frè se sa son bagay ekstraòdinè. Men kounye a la, si w pa nan saba ou p ap ka antre nan wayòm. Aprè sa, ki sa k p ap gen ankò nan wayòm nan ma sè? Nouvèl Ayiti, p ap gen jwèt aza ladan l ankò, p ap gen loto, p ap gen bòlèt, p ap gen bagay konsa. Tout moun pral adore Bondye an espri e an verite. Ayiti sera on pwototip, on kopi. Si w pa vle konprann sa k rele pwototip la, Ayiti ap yon modèl de la nouvelle Jérusalem, de la nouvelle terre, yon modèl. Si w peche, Letènèl mande pou yo lapide w. Eeeee! Elas! Elas m regrèt sa pou Dimitri. Elas! M regrèt sa pou Dimitri Vob jan l jwe sa. Jan l renmen al nan kazino. Sa vle di, nan wayòm ki pral vin Ayiti a la, Dimitri pap ka ladan. Li pap fout jwenn kontra kouran ankò. Eeeey! Sa bon mesye. Ah! Ah! Ti di kwa la? Elas pou Dimitri. Sa byen fè m mal. Medam, matmwazèl e mesye, Ayiti sekirite. Lapolis nan vil Mirbalè, nan depatman sant peyi a, nan kòmansman semèn nan, ebyen yo mare kou krab Georges Pierre Richard. ki genyen 29 lane, ki soti nan Fouji, nan komin Kwadèboukè. Yo mete men nan biskèt misye pandan li te nan lopital inivèsite Mibalè a, jenn gason sa ki t ap pran swen, ki fè pati de baz 400 Mawozo aprè l te fin blese anba kout bal. Depi kèk jou, lapolis pa sispann teke kèk grenn nan wonn 400 Mawozo yo. Tanzantan, li vide kèk atè, tanzantan l mare yo, e tanzantan tou, l al mare yo lopital. Lapolis fè apèl ansanm avèk popilasyon an pou l kontinye ede l chèche bandi pou l mete yo hors d'état de nuire. San bliye 6 pou ouvè 7 fevriye 2022, lapolis depoze lapat sou Elmetus, Odanes ki genyen 53 lane nan komin Ench aprè l te fin asasine yon sitwayen ki rele Jules Gelès. Yè ankò, lapolis fè yon ti match amikal ansanm avèk baz 400 Mawozo. Divès bandi tonbe nan komin Kwadèboukè. E yo pral rive mete anba kòd Anis Evenson alyas Kabrit. E yo ta pral jwenn yon fizi daso nan men l. Misye ki gen misyon pote lèt bay ti machann, lidè legliz yo, direktè lekòl nan zòn Duval, Rakèt ak Marasa e egzije yo gwo sòm lajan chak mwa. Byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Non, sof vòlè k ap rete koken odasye frèzesè. Èske n raple nou 7 fevriye lè premye minis Ariel Henry te fè ti deklarasyon sa a ann tande ansanm. Tout moun. Pèsonn, wi, pèsonn pa gen ni otorite, ni dwa reyini nan yon lotèl ou aletranje pou deside an ti komite ki moun ki pou prezidan ou premye minis. Tout sa se jwèt tè. Granmoun yo souvan di, moun ki pase maladi toujou konn remèd. Ou pa poze tèt ou kesyon, poukisa premye minis Ariel Henry trete mesye dam Montana yo santi pise? Bon m eksplike w. Nan lane 2004, Ariel Henry tou te fèmen nan ti chanm kay, yo te chwazi yon premye minis. Sa vle di, jou l kanpe l di lòt yo son ekip bann santi pise se jwèt tè yo ap fè, l te pase nan jwèt tè a tou. Li konnen sa mesye yo ap fè, l te fè l tou. Se pa pou 100 rezon ou wè l kanpe l di sa. Donk, an 2004, Ariel te pase la, yon ti minorite zuit ki ta pral chwazi yon premye minis. E premye minis sa pa lòt ke Gérard Latortue. Donk, frè e sè byeneme, yo ta, yo ta, ti minorite zuit sa ta pral bay tèt yo non konsèy saj. Konsèy de saj, ha? Konsèy saj yo, yo trè saj. Ki te kreye 5 mas 2004 pa wo enstans entènasyonal yo, ONU ak OEA, ki te enplike pou chèche rezoud kriz peyi Dayiti ap travèse nan moman. Premye tach konsèy saj yo se te dezinye yon premye minis yo pral bay 9 mas. Raple nou Aristide te ale 29 fevriye. Aprè yo fin chwazi Gérard Latortue, misye pral enstale nòmalman frèzesè byeneme, gouvènman an pral transfòme an konsèy deta jwe wòl kontwòl ak konsiltasyon oprè de legzekitif. Sa ki pat dwe fèt selon kèk manb nan gwoup saj yo. You understand? Donk, frèzesè byeneme, moun ki te fè pati saj sa yo, se Lamartine Clément, ki se te reprezantan legliz katolik, te gen Anne Marie Issa, kofondatris Radyo Sinyal, reprezantan sektè prive, te gen Daniel Magloire, ki se te manb komite direksyon Enfo Fanm, reprezantan dwa moun, te genyen Paul Emile, ki se te reprezantan Lavalas, te genyen Jean Marc Donald, Legliz Episkopal, Christian Rousseau, pwofesè Inivèsite Leta, epi Ariel Henry, ki te reprezante Platfòm Demokratik Regwoupman Pati Opozisyon kont gouvèneman Aristide la. Mesye dam sa yo ki pral fòme Konsèy dè Saj te bay yon konferans pou laprès 6 mas. Raple nou yo monte 5, yo bay konferans 6. E jou yo te monte konsèy la, yo te tou rankontre ansanm avèk Core Group, OEA, nan lokal OEA, yo te fè yon reyinyon nan 2 zè 30 PM. Konsèy la te mete l o travay rapid rapid. Premye devwa yo se te bay yon premye minis anvan 9 mas ki ta pral fèt, epi 12 mas se te monte kabinè ministeryèl la. An referans ak akò politik yo, ak diferan sektè nan lavi nasyonal la ak sou baz ki pi laj reprezantativite Konsèy Saj la pral detèmine pou egzèse wòl kontwòl ak konsiltasyon oprè de legzekitif. Konsèy la ta pral mande ak lapolis pou l degaje l kou mèt Janjak asire sekirite nasyonal la, fè lapè ak serenite e pote soutyen ak enpòtan pwosesis pou rekonstriksyon nasyonal la. Menm diskou ou sot wè Ariel ap bay dènyeman an 2004 se li k t ap bay li. Li te ladan, li te nan manm, li te fè pati de saj, frè e sè, saj fou. Ala traka pou lave kay tè papa. Donk, si w wè jounen jodi a, li ka kanpe l ap trete lòt yo de santi pise, se paske nou epòk li te santi pise tou. Osi senp ke sa. Donk, raple nou eleksyon pral fèt nan lane 2006, yo pral retounen ansanm avèk Preval. Jounen jodi a, ou wè Ariel ap trete lòt de santi pise. Donk, 2004, 2022, sèl diferans ki genyen, Ebyen, menm ti gwoup ou wè k antre nan otèl k al fè bagay sa, yo pa genyen blan an kanpe dèyè yo, EA, Core Group, ONU. Men an 2004, dèyè Ariel te toujou gen gwoup blan sa yo. You understand? Se sa k fè w l ka di lòt yo se bagay jwèt tè santi pise yo ye. Men, gon epòk, 7 moun te chita yon kote yo chwazi yon premye minis. Se toujou menm bagay la. Donk ou wè jan sa fè Ariel mal pou l ap trete lòt yo de santi pise, tandiske l bliye si l te pase nan kafou santi pise a tou. Lè m di nou Ayiti, se la repiblik dè koken, chak jou n ap fè fas avèk yon ekip politisyen folboka, pase lè y ap soti kay boujwa, a inè di maten frè e sè, pou yo choute yo soti Petyonvil, pou yo ap woule kòlòk, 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 pou yo al tonbe nan gran ravin apre sa, pou yo repran beton an ankò. Pou yo vin anba pon kafou ayopò, bagay la pa fasil, yo fin fòl boka nèt. Sa vle di, depi 86, se retire kò, mete m, jodi a m te nan pouvwa, demen m opozisyon, aprè m pral nan pouvwa, aprè m pral opozisyon, se toujou menm yo menm nan 31, menm tenyen. Byenvini nan Ayiti, peyi espesyal. Non, frè e sè byeneme, se pou nou di m, fanm ki bo, ki fè travay sa. Se pou nou di m, fanm ki bo, ki fè travay sa nan peyi a. M pa kwè se fanm Jeremi, ni fanm Leyogàn, ni fanm Gonayiv. Non! Frè e sè, m pral montre nou videyo la, di m fanm ki bò ki fè travay sa. Paske, kòman w te ka konprann pou w ap fè yon bouyon mayi ak krab, epi ou pa jwenn yon grenn mayi nan bwa mayi a. Ou pase bouyon an nan paswa, ou pa jwenn yon grenn mayi. Ki sa k pase? Ya nan bouyon an. L ap manje l, krab la tou vivan, tandike bouyon an ap bouyi. Ki fanm ki fè travay sa? Fanm nan ki zòn ki pou fè yon travay konsa? Fanatik tanpri di m paske m bezwen konnen tou. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est la perle des Antilles, Ayiti demokrasi c'est la république des coquins, qui vivra verra, qui mourra kakara, sèl vòlè k ap rete. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fouco, se yon plezi e n ap kwaze nan lòt videyo. Mwen renmen nou tout, bizou bizou, one love, a la pwochèn, babay, tchaw!